Mezanmi, kòman nou ye? Bon, maten an la, jodi 9 fevriye a, kòm etan done n ap swiv avèk enterè sitiyasyon peyi Dayiti, bon, pa gon Ayisyen ki konsekan, pa gon Ayisyen ki renmen peyi li, ki p ap poze kesyon, mezanmi, kilè peyi sa ap bon? Peyi sa, kilè l ap ranje? E se youn nan rezon ki fè nenpòt moun ka pran woulib sou do peyi a, paske moun yo bouke, moun yo bouke kite lakay yo, moun yo bouke, moun yo bouke, moun yo bouke. Timoun pa ka al lekòl, anfen. Men, fòk Ayisyen on ti kras pridan a modèl chwa ke y ap fè. Menm lè se sou emosyon, men fòk nou konnen ke pou nou veye. Nou konnen jounen 7 fevriye a, se te yon jounen ki te anpil Ayisyen, sitou nan dyaspora a, t ap tann avèk enpasyans. Se yon jounen kote ke anpil moun chita devan ti radyo yo, swa nan dyaspora a, swa an Ayiti, telefòn nan men, ap veye YouTube, veye Facebook, veye kilè gon nouvèl k ap tonbe, paske gon kesyon revolisyon ki nan lè a. Nou konnen ansyen militè polisye, ansyen komisè de polis, Guy Philippe. Depi aprè misye soti nan prizon Ozetazini, ke nou tout konnen ke misye te eli kòm senatè Grandans, e avan misye prete sèman, yo ta pral arete misye, mare pote bay Etazini, e devan yon tribinal Ozetazini, mesye Guy Philippe, bon, di l ou pa, te deklare koupab de chaj ke yo te repwoche l yo, asavwa blanchiman lajan. Men avan yo te pale de yon kesyon de dwòg. Men depi nan prizon an, mesye Guy Philippe gen yon travay psikolojik ke l t ap fè, kote ke li te toujou gen de jounalis ki te konn gen chans jwenn entèvyou nan men misye sitou, e misye pa t janm rate yon okazyon pou l te kritike modèl moun ki sou pouvwa yo, pou l te kritike klas ekonomik lan, pou l te kritike kominote entènasyonal la, ki pran Ayiti nan yon petren avèk yon kesyon de Core Group, kote ke yon ansanm anbasad mete tèt yo ansanm, yo fòme yon sendika, yo rele Core Group. E se yo menm ki ap pran desizyon pou Ayiti. Nou sonje René Préval ak nan yon dokimantè li te deklare ke se Nasyonzini avèk mesye Muller ki te ba l presyon ki fè Martelly te rive o pouvwa. Nou konnen tou, lè lanmò Jovenel Moïse, e ke apre lanmò Jovenel Moïse, padon, se Nasyonzini avèk Core Group sa ankò ki non sèlman fè Ti Claude pran pouvwa pou yon ti bout tan, e atravè yon tweet pral mete Ariel Henry premye minis. Paske ni Claude Joseph, ni Ariel Henry, yo youn pa t premye minis. Pou ki rezon? Paske pou jèn k ap gade la a, oubyen pou moun k ap gade la a, m ta renmen ke ou byen konprann. Ni Claude Joseph, ni Ariel Henry pa t premye minis. Pou nou rive sou 7 fevriye a, n ap eseye fè yon, eseye konprann sa yo rele mise en contexte. Premyèman, prezidan an te nome Ariel Henry, men Ti Claude te gentan remèt tout materyèl Leta k te nan men l. Sa vle di Ti Claude pa t premye minis. Mesye Claude Joseph, Doktè Claude Joseph. Lè. Ariel Henry li menm, prezidan se vre, pa t gen palman nan moman an pou l te pase devan, pou premye minis lan te pase devan palman an. Premye minis lan te gen, prezidan an te gentan mete, te gentan voye non Ariel Henry nan Le Moniteur. E atravè sa, avèk sa, Ariel Henry vin premye minis nome. Men, pou l te premye minis tout bon, fòk te gen enstalasyon ki te fèt e ke pou prezidan te ba li yon dokiman yo rele anpliyasyon. E se atravè dokiman sa a, se avèk dokiman sa a, apati de, otomatikman Ariel fin resevwa dokiman sa a, apati de la, li premye minis. Choz ki pa t gentan fèt. Sa vle di Ariel pa premye minis. Yon fwa de plis, eskize mwen, telefòn nan, ou konnen, e m pa nan estidyo. Yon fwa de plis, kominote entènasyonal la, odela de lwa ayisyèn, odela de tout pa sa Ayisyen, Ayiti ta siyen, kominote entènasyonal la, atravè Core Group, espesyalman Lèzetazini, yo deside yon fwa de plis entèfere e enpoze nou yon premye minis. Ariel Henry fin siyen yon akò, nòmalman, nan yon sitiyasyon eksepsyonèl, il faut prendre des décisions exceptionnelles. Paske yon peyi pa gen dwa kanpe, pa gen pwoblèm. Tou kòm tou, le parlement, li, espesyalman le Sénat, konstitisyon an di l dwe fonksyone de fason pèmanant. Sena a te sipoze ap fonksyone an pèmanans, li pa t sipoze kanpe. Nou konnen depi lè mesye Jovenel Moïse te pran pouvwa a, pa janm gen eleksyon ki fèt nan peyi a depi lè sa a. Pou te renouvle chak tyè Sena yo, a chak fwa yo rive pou yo te fini, se te yon sik. Depi sou prezidan Jovenel, dezòd la kòmanse. Ebyen, Jovenel Moïse mouri, li pa kite palman, li pa kite, li pa kite palman, sa vle di, palman an kraze an kèlke sòt. Ò, chèf lapolis la dwe pase devan palman an, paske prezidan an nome l, e ke avèk lè prezidan an fin nome l, se palman an pou ratifye l, tou kòm gouvènè bank santral la, se konsa sa fèt. D'où, kounye a, kòm premye minis lan mouri, kòm prezidan an mouri, laprezidans sanse kanpe. Pa gon prezidan k ranplase l. Sa fè 1. Sa fè 2. Pa gen gouvèneman, paske, alò, pa gen palman, pa gen laprezidans e pa gen gouvènman tou, paske prezidan an mouri, li pa kite yon premye minis. Non. Ap eskize mwen, sa m sa gen rele m konsa. Prezidan an mouri, li pa kite yon gouvèneman, paske ni Claude Joseph, ni Ariel Henry, youn pa t premye minis. Kominote entènasyonal la, an prensip, lalwa di ki sa ki sipoze fèt. Si prezidan an mouri nan 2 premye ane yo, ki sa k dwe fèt? Si prezidan an mouri nan dènye ane manda li, ki sa k dwe fèt? Men, nou tèlman pa gen lidè, nou tèlman pa gen moun k ap veye sou nou, tout moun nèt, prèske, ki nan klas politik la, se tyoul kominote entènasyonal la. Yo tout ap veye ki sa kominote entènasyonal la di. Ò, si gen yon moun ki te sipoze prezidan peyi a nan moman an, se te Lambert, paske se te prezidan Asanble Nasyonal la. Men tout moun, se blan y ap tann, paske yo tout, nou sonje Lambert li menm, avèk, nan yon maten, avèk, nan Radyo Karayib, avèk Bob C, kote ke li t ap pale, li pa t konn si Bob C te tou mete l dan lè. E ke l te di li gen konbyen ane depi l ap fè tchoul ameriken o detriman d'Ayiti. Tout sa a yo vin mete peyi a nan yon sitiyasyon eksepsyonèl. Kòm nou toujou di, nan yon sitiyasyon eksepsyonèl, il faut prendre des mesures exceptionnelles. Lè sa a, lè jan de sitiyasyon eksepsyonèl sa yo rive, ki sa k pase? Sosyete sivil la, asavwa legliz, ok, sektè vodou a, linivèsite, klas patwona a, sendika yo, tout kouch viv nan sosyete a, sektè edikatif la, y ap mete ansanm nan yon sitiyasyon eksepsyonèl pou yo chwazi yon gouvèneman. Men ann Ayiti, nou pa gen yon sistèm tankou Jamayik, tankou Kanada, kote ke se yon premye minis ki la, e ke se Langletè ki sanse ap mennen jwèt la, menm lè yo aparaman parèt endepandan, sa yo rele sistèm Commonwealth la, yo dirije pa yon premye minis, men se yon sistèm ki etabli. Ann Ayiti, nou gen yon sistèm bisefal ki nòmalman sipoze dirije pa yon prezidan de la Repiblik, e prezidan an ap nome yon premye minis. La ankò, kominote entènasyonal la, pa le fèt ke se yon ansanm de restavèk ke li genyen, nan klas politik la, pa le fèt ke se yon ekip moun ki gen zanno ka òfèv ke nou genyen nan klas politik la, pa le fèt ke se yon seri de moun ki nan fwod, ki nan tout kalte zak, e se yon seri de moun tou, aparaman, ki pa byen prepare, ann pran egzanp, san non deplèz a pèsòn, men ann pran egzanp senatè Gracia, ansyen senatè Gracia Delva, ki pa t yon moun ki te prepare, paske yon plas, yon senatè sipoze yon frè teknisyen. Yon senatè sipoze yon moun ki konn finans. E n ap eksplike w poukisa. Yon senatè sipoze yon moun ki konn lalwa, sipoze yon òm de lwa. Yon senatè sipoze yon teknisyen an medsin, nan koze medikal. Yon senatè sipoze yon espesyalis nan teknoloji. Pou ki rezon? Paske Ayiti, peyi ke w reprezante a, ke w se senatè ladann nan, ke w se depite ladann nan, lè prezidan an ale nan yon konvansyon entènasyonal, lè l ap siyen yon seri de trete, de akò, ebyen, se palman an ki pral bay prezidan an aprouval. Men, si moun sa yo pa gen konesans sou le plan diplomasi, si yo pa gen konesans nan finans, nan yon seri de bagay, yo pa gen nivo, ebyen, yo pral, se machandaj yo pral fè, se vann yo pral vann vòt, piske pa gen nivo pou yo konprann sa yo rele akò bilateral, akò miltinasyonal, e ki enterè peyi yo sipoze benefisye nan sa. Ou wè m fè ti rale sa, yo rele sa, ti rale sa, eskize mwen, nou fè ti rale sa n eseye fè l anvan n rive nan 7 fevriye k sot pase a, se pou n eseye fè w konprann kote n soti ki fè n rive la a. Miz an kontèks sa a, n ap eseye fè w konprann kote n soti ki fè n rive la a. Sa vle di ke depi kote Jovenel mouri an, nou pa genyen ni palman, ok, nou pa gen laprezidans, paske kèlkeswa jan w vle, wi gen ladministrasyon ki sipoze toujou la, men laprezidans sipoze gen yon prezidan k ap dirije peyi a. Kominote entènasyonal la enpoze nou, enpoze nou yon premye minis san yon prezidan, nou dakò. Nou aparaman nou ba yon blòf, gon ansanm de Ayisyen aparaman ki chita, yo fè yon akò ki pral kore sa blan di a. Sa vle di blan mete yo chita ankò, sa etranje yo di yo, mete yo chita ankò, yo pral fè yon akò. Ann ta di akò a te bon. Oubyen ann ta di nou aksepte kòm nou nan yon sitiyasyon eksepsyonèl, nou te dakò akò a. Akò a te di, 7 fevriye 2024, Ariel Henry sipoze pase pouvwa a bay yon prezidan ki eli. Men nan akò ke yo fè a, erè ke yo fè, yo pa t mansyone ki dat Ariel Henry sipoze kite pouvwa a. Men, Ariel konnen le 7 fevriye fò l te pase pouvwa a, fò l te fè eleksyon, e ke pou l te pase pouvwa a bay yon prezidan ki eli, e prezidan sa ta pral nome premye minis li, e premye minis sa a, se li ki ta pral jere, ki ta pral pran rèy peyi a. Sa vle di apati e kounye a, si depi oktòb, novanm, sosyete sivil la te reyalize eleksyon yo pa t posib, yon bagay ki senp, Se tout kouch viv nasyon an ki pou te mete ansanm depi novanm, desanm, pou yo te fè yon lòt akò. Yon lòt akò ki ta pral di, enben, men sa sosyete sivil ayisyèn nan, men sa Ayisyen yo menm deside finalman. Èske nou la? Par le fait que pa gen akò ki te fèt avan 7 fevriye a, d'où nou tonbe nan katchouboumbe pi rèd 7 fevriye. A pati de 7 fevriye, Ariel ki te deja pa t premye minis, paske Ariel chita sou atik 149 konstitisyon an, men atik 149 konstitisyon an pa bay pèsòn moun pwovizwa legal pou fè 3 zan o pouvwa, a si prezidan an mouri, non, se 120 jou maksimòm. Bon, ann ta di n te pran yon sitiyasyon eksepsyonèl, nou te mete misye 2 zan. Men 2 zan an rive, oudimwens 7 fevriye a rive la, pa gon lòt akò ki pran, d'où misye otomatikman tonbe. Kounye a w konn nan kisa peyi a tonbe pi fon? Ofisyèlman nou pa genyen gouvèneman. D'où nou gon ekip moun la ki kenbe pouvwa an otaj. Se sa k fè popilasyon an, yon bòn tranch nan popilasyon an, e sitou nan dyaspora a, te rale linèt yo, rale chèz yo chita pou wè, lè yo tande Guy Philippe k ap pale de revolisyon, yo wè c'est le meilleur moment. Paske 7 fevriye, Ariel n'est plus Premier ministre. 7 fevriye, nou pa gen prezidan. 7 fevriye, pa gen parleman. 7 fevriye, pa gen pèsonn. C'est le meilleur moment pou yon gwoup ayisyen efektivman te pran pouvwa a au détriment de etranje yo k ap enpoze nou. Dayè nou wè yon pelerinaj ke chaje dafè ameriken an fè nan tout radyo an Ayiti sitou, kote ke l ap vann nou se eleksyon k pou fèt. Men yo te genyen depi Jovenel mouri jiska 7 fevriye k sot rive la. Jovenel mouri depi an jiyè 2021 jiska 7 fevriye. Yo te gen tout tan sa yo devan pou yo te fè eleksyon. Men okontrè, se fwaye gang yo ki miltipliye. D'où yo pa gen volonte, yo pa gen veleyite vre pou gen eleksyon anndan peyi a. Ok. Ann di kounye a Ariel kenbe pouvwa a. D'où Ariel se yon kou de fòs ke l fè sou pouvwa a. Paske Ariel pa gen okenn pwovizyon legal pou l kenbe pouvwa a. Men, si tou n ap mete, nou menm nou pa nan refleksyon emosyonèl, nou pa nan refleksyon patizan, non. Men, ann ta di nou pa t prepare. Ann di revolisyon Guy Philippe la se yon revolisyon blòf. Ann ta di revolisyon Guy Philippe la tou pa t prepare. Ann pa rele l blòf, bon, ann di l pa t prepare ase, li pa t prepare byen. Li t ap iresponsab tou si w nan tèt pouvwa a, epi pou nik vire do w ale, epi pa gen okenn moun, pa gen okenn tranch nan sosyete sivil la ki te òganize yo pou te pran pouvwa. Paske fò n fè bagay avèk tèt rele, avèk bòn, fò n pran lè bòn direksyon ki senpoz e fò n aprann konprann lè sitiyasyon, menm lè nou nan sitiyasyon eksepsyonèl, men nou menm, kisa nou fè pou nou chanje done yo? Paske, moun ki nan dyaspora la ap tann kisa blan di, eleman ki nan klas politik la l ap tann kisa blan di, eleman ki nan mizè a l ap tann kisa blan di, dayè jenès la peyi a se kite y ap kite peyi a yo menm, yo pa bay peyi a regle anyen pou yo paske yo menm se yo k ap viktim, ou pa ka kont yo tou, se yo y ap kidnape, se yo y ap vyole, se yo y ap touye, se yo k pa ka dòmi, se yo k anba kout bal, e pèsòn p ap regle anyen pou yo. So, yo oblije ap jete yo. Kounye a, kisa k ta dwe fèt jodi a la? Nan moman n ap pale a la, te sipoze gen de reyinyon sou reyinyon, kote ke tout fòs viv nasyon an te an branl e ke pou n te konnen kisa n ap fè avèk peyi sa a. Bon. Pa gen manti nan sa. Se Ariel ki premye minis, ki chèf, ki parleman, ki prezidan, e Ariel p ap travay pou enterè Ayiti. Sa se klè. Ariel pran lòd sèlman nan men kominote entènasyonal la. E ti mesye a zam yo mèt ap kraze brize men je Ariel men pa l. Peyi a mèt ap kraze men je Ariel men pa l. tou, nou menm ki fè pati sosyete sivil la, nou bezwen pou nou òganize nou. 7 fevriye ki sot pase la a, li montre ankò, on fwa de plis, ke nou pa pare pou nou jere peyi sa. E li montre tou se yon peyi k ap ale nan pi fon toujou. M panse ke Guy Philippe, m pa konnen kisa k nan tèt misye, ki ajanda misye. Misye rate yon okazyon eksepsyonèl. Misye rate yon gwo moman nan vi l pou li te soti, pou li te ratrape Guy Philippe. Guy Philippe rate yon gwo moman pou li te ratrape Guy Philippe. Paske menm moun ki te, ou ki pa t renmen Guy Philippe par le fait que li te fè pati gwoup moun ki te sabote selebrasyon 2004 la, paske kit ou vle l kit ou pa vle l, Guy Philippe se te bra ame kominote entènasyonal la. Paske kominote entènasyonal la, espesyalman Lafrans, ki te sabote e fèt endepandans nou an, paske Jean Bertrand Aristide te mande yo lajan restitisyon an. D'où Guy Philippe ki te, yo te rele chèf rebèl, ebyen misye te fè pati moun e se te bra ame kominote entènasyonal sa a lepòk. Men, e pa t kominote entènasyonal la sèlman. Nou te genyen klas ekonomik lan, mesye yo rele boujwa yo, oubyen mesye yo rele mesye a lajan yo, mesye dam a lajan yo. Yo te mete tout sa yo genyen, tout fòs yo deyò avèk mouvman GNB a, pou yo te jete Aristide. Yo pa t care de fèt endepandans peyi Dayiti. Yo pa t menm panse avèk 2004 ki se te pral fè nou 200 zan selebrasyon. Sèl nou sou latè ki gen chans sa kòm pèp nwa. Ou mèt tande tout lòt peyi, yo libere, non, se deal yo fè avèk patwon yo. Se sèl nou. Men malgre tou, nou pa fè edikasyon timoun yo pou timoun yo konnen nan ki kalte gran peyi yo soti. Ebyen, ki sa k pase? Guy Philippe se youn nan eleman oubyen bra ame klas ekonomik sa a, kominote entènasyonal sa a, yon ansanm de medya ki te mete ansanm pou te sabote selebrasyon 2004 la. Apati de la, gen yon ekip moun ki deja pa pran Guy Philippe o serye. E sa k fè li pi klè ke yon seri de moun gen dwa pa pran Guy Philippe o serye e ou pa ka kont yo, se paske jisteman moun sa yo, lè w gade modèl moun ki sou pouvwa yo la a, se menm moun GNB sa yo toujou. Martelly se te bra atistik ki te ap mache jwe pwogram adwat agoch nan Florida, sesi sela, nan yon mouvman revolisyon kont Jean Bertrand Aristide, men yo te tou fè l kont fèt endepandans peyi a. Men epòk sa a, Guy Philippe te bra ame, Martelly te bra atistik, Claude Joseph te pami etidyan yo. Donk se moun sa yo ki o pouvwa. Claude Joseph e se ansyen premye minis Jovenel. Kiyès ki te nome Jovenel? M pa menm di Jovenel te eli, kiyès ki nome Jovenel? Se te kominote entènasyonal la avèk Martelly. Kounye a, lè Claude Joseph non sèlman te premye minis Jovenel, li te premye minis apre Jovenel, li minis afè etranjè Ariel. Kisa Claude Joseph ye? GNB. Mouvman ki te jete Aristide la, ki mouvman li te ye? Mouvman GNB. Kiyès ki te fè pati, ki te nan tèt mouvman rebèl la? Guy Philippe. D'où Guy Philippe se yon GNB. Se yon GNBis, si n ta ka rele l konsa. Ariel Henry, lè Aristide fin ale, gen yon konsèy dè saj ki te pran pouvwa a, ki te pral nome Gérard Latortue, ki pral kòmanse vann, fè tout sa anba lanmè peyi a genyen, fè kominote entènasyonal la kado yo. Ebyen, Ariel Henry sa te fè pati konsèy dè saj sa, pou m pa di, si m raple m byen, se li te menm te prezidan konsèy dè saj sa. Konsèy dè saj sa. Nou konprann? D'où, lè w pran Guy Philippe, Ariel Henry, Michel Martelly, Claude Joseph, c'est la famille. D'où c'est la famille k ap goumen a la famille. Men kòm etan done Guy Philippe li menm li viktim, an kèlke sòt, paske li rive eli kòm senatè Grandans, yo pran pouvwa a nan men li e yo flanke l nan prizon, sou pretèks ke li te nan dwòg, ou di mwens li te nan blanchiman, e ke li menm pli ta pral temwanye wi li te ladan l, di l ou pa, men li ekri nwa sou blan ke mesye a te temwanye ke li te ladan l. Sa ka rive, avèk, kòm etan done menm moun sa yo ka arete l yo, moun sa yo, yo te avè l jou Aristide t ale a, sa ka, te ka ba l yon bénéfice du doute, sa te ka fè yon moun te ka di, a, e kòm li te done, kòm etan done yo te trayi li, ebyen, li menm tou, li jije bon ke l, e ke li te fè erè, ebyen, an nou wè sa l ka pote fwa sa a. E li antre nan yon kontèks, nan yon moman, li vini nan yon moman byen espesyal, ki byen tonbe pou li, nan yon moman kote ke se taboula raza li ye. Pa gen premye minis, Ariel pa premye minis. Ariel se yon moun ki kenbe pouvwa a de fòs. Pa gen palman, lajistis tèt anba. Gon ekip jij la manda yo pral vini, pral fini la, pa gen prezidan. Ariel pa gen pwovizyon legal ni eksepsyonèl pou n ta di li te nan yon sitiyasyon eksepsyonèl, gon akò ki te mete l, akò ki te mete l la se te pou 7 fevriye 2024. Akò a kadik, akò a kounye a pa egziste ankò, d'où Ariel kenbe pouvwa a de fòs. Li pa menm yon prezidan de facto, yon premye minis de facto ankò non. Kounye a li se yon poutchis. Yes. Paske se grenn kote Ariel bay eksplikasyon, grenn kote Ariel bay, m ta ka di sa, bay rapò, se anbasad yo. D'où, Ayiti, avèk Ariel la a, menm lè kominote entènasyonal la te toujou ap domine nou, dayè yo te fè Preval ba nou Martelly, e Preval la se te yon gwo lach tou, ok. Nou gen kèlke zane la, se yo sa yo di, epi y ap fè demokrasi lakay yo, moun pa ka fè nenpòt bagay lakay yo. Dayè, Ozetazini, yo di w nèg, piga w leve men sou fanm, ou leve men sou fanm, fanm nan fè apèl, rele lapolis pou ou, ou konn sa k ka rive w. Ou nèg ou tiye moun Ozetazini depi yo pran w, ou deja konn sa k ka rive w. Men y ap kosyone tout dezòd antidemokratik ann Ayiti. Pozisyon Ariel ye la se yon pozisyon antidemokratik. E Ariel fè yon diskou, si m pa konnen si nou te tande dam ki reprezantan BINUH oubyen Biwo Nasyonzini entegre ann Ayiti a, ebyen, dam nan te di egzakteman sa w wè Ariel di la. Ou pa ka fè tranzisyon nan yon tranzisyon. Sa fè 1. Nou genyen chaje dafè Etazini an, nan tout radyo misye pase, misye di ou pa ka fè tranzisyon nan yon tranzisyon. Cela explique quoi? Cela explique que se moun sa yo k ap dirije nou, pa gen manti nan sa. Cela explique que se, men nou pa ta gen pwoblèm pou yo dirije nou. Men yo, si yo ta vle dirije nou, se pou la bòn koz. Fò omwen n ta wè e ke gen wout k ap fèt, yon seri de bagay, men non. Sa y ap fè a, se yon pwogram byen detèmine. Pou mwen menm, selon mwen, selon refleksyon pa m, li gen 2 volè ladan l. 1, gon ekstèminasyon k ap fèt e ke pou redui popilasyon ayisyèn nan, paske nou se pèp rebèl la, pou redui nou, e se pa san rezon ki fè wè enstalasyon tout fwaye gang sa yo, e malerezman, se timoun ki pa t gen chans pou t al lekòl, se timoun ki t ap siye machin sou Dèlma, se timoun ki te leve nan katye dezerite yo, nan katye pòv yo, se timoun ki trè vilnerab yo, se yo menm yo itilize pou detwi nou, pou fè ekstèminasyon an. Poukisa? Li senp. Nou tout konnen ke la terre d'Haïti se yon tè ki trè rich. Pa gen manti nan sa. Etid yo la, etid yo fèt, ou ka eseye fè ti rechèch ou, se yon tè ki trè rich. E se pa premyè fwa yo ekstèmine yon popilasyon. Sa se premye volè a. Se di ke yo ka ekstèmine nou pou rezon, pou kesyon richès ke nou genyen an Ayiti. 1. Dezyèm rezon ki fè yo ka ekstèmine nou tou, pa bliye ke gen anpil peyi ki te gen nwa ladan yo, espesyalman Sendomeng. Sendomeng te chaje nwa. Nou konnen kisa Trujillo te fè, al chèche yon ekip pwostitye an Espay, moun ki te nan prizon an Espay, vin mete Sendomeng e ke pou te ka chanje koulè ras la. An Ajantin, se yon peyi ki te chaje nwa, e jiskaprézan gen nwa an Ajantin, men gen yon pakèt moun ki konprann ke se blan sèlman ki gen an Ajantin, paske ke tout sa w ap fè, se tout sa w wè se blan. Ebyen te gen yon gwo ekstèminasyon ki te fèt kont moun sa yo. E nan Mwayen Oryan an, pa egzanp, Dubai, Qatar, anfen. D'où, pa etone nou, e ke w ap, ou pa etone nou si apre a volim ke jèn yo, youn ap tiye lòt, tanto w tande gwoup Lanmò 100 Jou ap touye gwoup Vitelòm, tanto w tande gwoup Barbecue ap touye gwoup Kempès, tanto w tande gwoup, anfen, sa jèn yo, antre yo, malgre yo gen zam nan men yo, y ap santretye, youn ap touye lòt, e lè yo pa mete yo an gè, ebyen, gon la chasse aux sorcières k ap fèt kont klas entèlektyèl la e klas mwayèn nan, espesyalman dyaspora a, kote ke w ap wè ke tout entèlektyèl yo, tout nèg, tout jenn fanm, jenn gason ki ta vle rete ann Ayiti, ki gentan medsen, ki enjenyè, ki achitèk, ki kontab, k ap travay labank, ki nan leta, e ki gen ti biznis, ebyen, gon sistèm kidnaping ki monte pou dekapitalize yo, e avèk yon ensekirite e de fason kwonik pou fè lòt pè, e yo rache je yo, pete je yo, koupe tèt yo, koupe, anfen, vyole, fè yon seri de bagay pou fè lòt moun pè, pou fè mas krèm peyi a pete kouri, jenès la ki se fòs la, pete kouri, lage kò yo Chili, lage kò yo Nikaragwa, Trinidad, Bahamas, Etazini, Meksik, kote ou jwenn. Lè yon popilasyon nan yon sitiyasyon osi difisil, osi terib, ebyen li pa gen lòt chwa, li menm pou kont li, l ap depòte tèt li. Paske yo bezwen blanchi oubyen yo bezwen chanje koulè ras sa a. Paske nou wè li klè, nou pa pral mande moun pou kidnape tèl gwoup moun, men li klè, mesaj la klè ke se eleman ki nan klas mwayèn nan ki viktim. M ta renmen nou di m konbyen fwa nou tande yo kidnape de twa milat. M ta renmen nou di m konbyen fwa nou wè nan moun k ap mouri anba lavil la gen milat ladan yo. Petèt si gen yon regleman kont oubyen pa aksidan. M ta renmen nou di m peyi a chaje etranje ladan l, nou pa mande moun fè krim sou ankenn moun, se pa sa nou vle di. Men, si yon peyi ki gen yon volim krim anraje konsa, yon peyi kote ke kout bal ap chante a dwat a goch, kòman fè se yon sèl gwoup moun k ap viktim ladan l, ki se klas mwayèn nan, ki soti nan klas pwoletarya a, ki soti nan klas pòv la, pitit machann yo. E se kiyès k ap touye yo? Se pitit machann yo k ap touye pitit machann yo. Se pitit geto yo k ap touye pitit geto yo. Se kòmsi m wè yon gran frè m, li rive, li gen nan mega milyon, li vin rich, e ke mwen m touye l. Men se sa k ap fèt la. Nan geto a, oubyen nan geto yo, kòman sa te konn fèt? Sa a jwenn viza, li pati, li vin mete ti biznis nan katye li, lòt sa k pa t ka ale, li ba l dirije biznis, ebyen nou t ap fonksyone. Ebyen jodi a, yo fè sa ki pa t ka pati a, met nan tèt li ke, fè l konprann ke jodi a se li ki chèf, ebyen otomatikman li vin wè ke sa k te pati k t al chache lavi pou te vin kontinye travay la an Ayiti, ebyen se li menm ki vin ènmi l, se li menm li touye. Vwala. Donk, lè nou nan yon sitiyasyon eksepsyonèl konsa, nan yon sitiyasyon osi difisil, se si nou bezwen lidè. Lè Guy Philippe debake nan moman eksepsyonèl sa a, nan sitiyasyon prekè sa a, nan taboula raza sa a, li vin a mouvman revolisyon an, m garanti w, se te meyè moman pou misye te lave tèt li. Men sèl sa m pè pou nou pou Guy Philippe, nou ka bay, fè Guy Philippe jwenn videyo sa a. Mesaj ke mwen menm mwen gen pou Guy Philippe, Guy Philippe gentan pran plizyè souflèt la. 1, m sonje lè Ariel te nome majistra oubyen ki moun sa nan Jeremi, Guy Philippe te di pa gen bagay konsa, yon enstalasyon fèt, moun yo pran pouvwa, sa li deja son siy de feblès, se pwen k ap pèdi. Dezyèmman, lè ke 7 fevriye sa, avèk tout bri, tout mobilizasyon sa, e ke pou jodi 9 la pou Ariel ankò o pouvwa, ebyen, monchè, gon bagay ki di si w pa ka kriye, pa fè lèd. E, mwen menm, m pa pase nan lame, m pa pase nan lapolis, mwen trè mal plase pou m bay yon militè byen fòme, yon tip akademikman ki byen fòme, leson pou m di l men kòman pou l fè revolisyon. Sa fè 1. Mwen mal, mwen trè mal pozisyone pou m ta vin bay leson avèk yon ansyen chèf rebèl ki te abitye pran goumen anba raje deja e kont Jean Bertrand Aristide an 2004 e ke li menm avèk kominote entènasyonal la e klas ekonomik la te mete Aristide deyò. D'où yon moun konsa, m panse li byen plase si l ta di l ap fè yon revolisyon pou moun ta swiv li. E selon lè pti, selon, m ta ka di, de, bon, ann bay de fa o kondisyonèl, li ta sanble ke menm Guy e mesye Guy Philippe te gentan chita pale avèk kèk chèf de gang, ki pa grav, paske si w al fè yon revolisyon ame e ke gen de jèn ki ame anndan peyi a, li ta toujou bon petèt si selon jan w wè li, ou chita pale avè yo, a, gade se itilize y ap itilize nou, peyi nou pou fè nou kraze peyi nou, e men sa m pwopoze nou, otomatikman m fin pran pouvwa a, m ap ba nou amnisti, m ap fè an sòt ke pou nou, pou yo reyentegre nou nan sosyete a, e p ap gen chas o sòsyè dèyè nou, m ta renmen nou mete ansanm avè m pou nou chavire sistèm nan. Pou mwen menm, se yon kou estratejik. Pou mwen menm. Men pou lòt moun, yo ka wè l yon lòt jan. Men si toutfwa ou kite gwoup moun sa yo chape nan men w, ou kite moun ki fè w konfyans yo chape nan men w, e ou kite yon pakèt moun sou dout, monchè, sensèman, ou ka vin pase pou moun ka pase w nan betiz pi devan, e ou ka sezi wè ou pèdi lavi w, oubyen w antre nan prizon. Paske jan de jwèt sa yo, se jwèt sansib yo ye, ou rate m, m ap pran w. Ou rate m, m ap pran w. Ou di mwens, si se yon jwe politik, kòm se yon politisyen mesye a ye tou, si se yon jwe politik, m ap di w, monchè, e ou pa t, si konnen se politik ou t ap fè, ou pa t bezwen menm lanse kesyon revolisyon, ou te ka itilize lòt estrateji. Otomatikman ou pale de revolisyon, ebyen ou pale de chavire yon sistèm, chanbardouman total, e ke pou n vini avèk yon lòt bagay. Alò nou p ap fè videyo a twò long, pratikman mesaj ke nou gen pou popilasyon ayisyèn nan se kisa nou dwe fè, kijan nou dwe fè pou nou chavire jan bagay yo ye la. 1, nou sipoze gonfle fòs nou, paske nou an gè fas a kominote entènasyonal la, ki enpoze l, e l pa enpoze l pou la bòn koz, paske si l te enpoze l pou la bòn koz, depi 1984, depi 1991, kominote entènasyonal la an Ayiti, atravè Nasyonzini, si yo t ap fè yon bagay pou nou, yo t ap fè l deja. E avan 91, Pòtoprens te pwòp. Avan 91, Pòtoprens te gen kouran. 1991. Avan 91, lè EDH pran kouran nan yon zòn, oudimwens lè gen yon fil kouran ki tonbe atè, lè w rele, yon moman tan EDH rive. Sa vle di avan 91, peyi a t ap mache. E kominote entènasyonal la, melanje avèk yon pati nan klas ekonomik la ankò, te jete yon prezidan mete avèk militè yo, ki te eli, e ki te wè chanjman pou peyi yo, yon gwoup fanm a jenn gason alepòk, ebyen kominote entènasyonal la te jete yo. E depi lò, kominote entènasyonal la chita ann Ayiti atravè Nasyonzini, atravè OEA. Menm kominote entènasyonal sa a, li vin pou mete lapè pou nou. 14 mil òm soti Etazini vin ann Ayiti pou fè kisa? Nou pa konnen. Menm kominote entènasyonal sa a pral jete pral jete prezidan ankò, menm prezidan sa a an 2004, pandan n ap selebre 200 zan nou, menm kominote entènasyonal sa a itilize dèzòm, nou ta ka di dè jèn byen fòme akademikman e militèman, dèzòm tankou Guy Philippe, itilize dè jèn inivèsitè, ba yo viza pou Lafrans, e ba yo bous detid, sa fè gon pakèt nèg ki pral vin soti, ki pral vin doktè jodi a, ki pral gen metriz nan men yo, paske yo te jwenn, se te dil sa yo te gen avè yo, anpil jèn ki te nan inivèsite a alepòk. Petèt gen ladan yo ki te kwè, tou kòm Guy Philippe alepòk, petèt, ki te kwè ke gon bagay ki t ap fèt e ke yo t ap jete Aristide, selon yo menm ki te yon tiran, selon yo menm ki te vòlè eleksyon, selon yo menm paske yo menm yo te gen dwa wè bagay yo yon lòt jan. Ebyen, yo te antre nan lojik la. Men, depi lò, ki sa k fèt? Avan kominote entènasyonal sa, se sa, sa avèk Ayisyen, se mesaj sa n pote pou yo. Avèk, avan kominote entènasyonal sa te antre ann Ayiti, vin enstale l, nan Pòtoprens sèlman, pou n te divèti nou, nou te gen Sine Kapitòl, ki te gen 4 sal, nou te gen Sine Enperyal, nou te gen Triyonf, Paramount, menm lè Triyonf te fèmen, nou te gen Rèks, ki te non sèlman yon sal teyat, teyatral, men ki te yon sal sinema tou, nou te gen Lido, nou te anfen. Nan Kafou sèlman nou te gen Kolize, nou te gen Kristal, sa vle di ke nou te gen ti vi nou. Ebyen, kominote entènasyonal sa a, atravè Nasyonzini e OEA, espesyalman Etazini, Kanada, Lafrans, yo enpoze nou tout kalte moun ke nou toujou mache avèk yo, e avèk konpòteman emosyonèl ke nou genyen, pèp emosyonèl ke nou ye a, nenpòt ti diskou, nou pa chache moun sou pwogram, nenpòt ti diskou fè nou mache, nou pran yon ekip moun ki pa fòme sou pretèks ke yo popilè, yo se atis, oubyen yo se moun ke nou renmen, nou pa wè, nou pa tande, ebyen nou fè yo kado yon peyi, nou fè kominote entènasyonal la plezi, nou kraze yon peyi. D'où, pou timoun ki fèt an 2000, ki leve jwenn gagòt sa a, pou timoun ki fèt an 98, ki leve jwenn gagòt sa a, ki pa janm wè kote y ap arete yon moun nan Leta, pou timoun ki te jèn, ki pa t ko gen lespri, ki pa t ko konn al sinema, ki pa t ko konn ale nan aktivite kote Petyonvil, n ap salye Lima, Dickenson zanmi nou, frè nou, e youn nan moun ke nou fè, youn nan sèvo ke nou fè kite peyi a ki anba live la, n ap di w Lima monchè, sa fè lontan nou pa pale. Ebyen, se gras a kominote entènasyonal sa a jodi a ki fè tout sèvo nou yo deyò. E se kominote entènasyonal sa a menm ki te itilize Guy Philippe. E se kominote entènasyonal sa a menm ki vin arete Guy Philippe. E se kominote entènasyonal sa a menm jodi a ki kanpe, nou pa konn si l a Guy Philippe, nou pa konn si l kont Guy Philippe. Tou senpleman, nou nan katchouboumbe. D'où, sosyete sivil ayisyèn nan ki nan dyaspora a, lè m pale de dyaspora, m pale de Ayisyen ki nan Miami, nan New York, nan Boston, an Frans, an Afrik, an Amerik Santral, pou nou gonfle ponyèt nou, pou nou pran desten peyi nou an men. M pale de jèn ki an Ayiti, m pale de sila ki nan klas ekonomik lan, ki se pitit zansèt yo tou, paske lè revolisyon an t ap fèt, se pa t nwa sèlman ki te ladan l. Te gen pitit franse yo, te gen pitit alman yo, te gen bèlj sou teren an, anglè sou teren an, e se pa tout ki te move moun. Nou te genyen tou mèt tè a ki se te lè Tayinos, sa yo rele endyen yo, si m ta ka rele l konsa. Kote ke lè w parèt nan Kòtdefè, ou wè moun sa yo vivan sou ou, moun po wouj yo, figi won yo. Ebyen, pitit moun sa yo, yo te nan revolisyon an tou. Y compris les Noirs avec Dessalines et autres. Nou bezwen pou nou, ou menm ki milat, ki se pitit franse yo, ki konn peyi sa se pou ou, ou menm ki milat, ki se pitit anglè ki te kanpe kote nwa yo, ki konn peyi sa se pou ou, ou menm ki milat, ki se pitit alman yo, bèlj yo et autres, ki konn peyi sa se pou nou, ou menm ki lè w gade figi w wè w sanble yon endyen, ki se pitit Tayinos yo, pitit pitit Tayinos yo, ki konn peyi sa se pou nou, ou menm ki se pitit esklav yo, ke se mèt nou te vann nou, paske fò nou fè bagay yo klè, blan yo pa t ale an Afrik al pran nwa non, blan yo t al an Afrik al achte nwa, d'où se nwa ki te vann nwa, met sa nan tèt nou, se nwa ki te vann nwa. Ebyen pou nou sove Ayiti, nou bezwen pou nou konnen ke nou tout ka pèdi. Kwake milat yo pap janm antre nan game nan paske yo pa kidnape yo, yo pa touye yo, yo toujou nan biznis, yo vwayaje jan yo vle, yo nan afè yo ap mache atravè lemond, d'où yo, m gen enpresyon yo pi kontan pou ekstèminasyon k ap fèt la, k ap fèt kont mwen menm, kont ou menm, kont lòt. D'où se deja yon divizyon. E divizyon an p ap mennen nou ankenn kote. Alò, nan sans sa a, m panse ke ti videyo sa a, li te edifye nou ase. Men n ap di mesye Guy Philippe, si w pa ka kriye, pa fè lèd. Oudimwens, defini yon ajanda klè ba nou. Ki misyon w? Kisa w vin regle menm? Paske moun kòmanse mouri sou konsyans ou la. Ajan BSAP yo la mouri sou konsyans ou. D'où ou pa ka fè bak. Gen lòt sitwayen ki pran bal nan Petyonvil ki mouri. Gen lòt moun k ap mouri anba lavil la. E gen moun biznis yo bloke, gen timoun ki pa ka al lekòl. D'où se oubyen w nan revolisyon oubyen ou nan dezòd. Alò, moun ki renmen Guy Philippe, ki antre tèt bese, paske gen yon seri de moun, depi yo renmen yon moun, yo pa wè, yo pa tande, kèlkeswa sa w di yo, se e tankou se rayi, se egri. Tankou lè Martelly t ap pran pouvwa, nou te di l pa posib pou nou pran Martelly met sou pouvwa, yo di w wi, se egri w egri. Lè nèg yo vin avèk koze bannann pou met Jovenel o pouvwa, nou di mezanmi, menm si Jovenel ta vle fè yon bagay, men avèk kote l souche a la, li p ap posib. A non, se egri w egri. N ap pran bannann nan bouyi, n ap pran l fri, n ap pran l boukannen, n ap pran l tout jan. Vwala. Jodi a la gen moun la k ap vle manje w si w ta eseye fè yo konprann ke revolisyon Guy Philippe la pa klè. Ok? Moun sa ap soti pou l joure w, manje w, rache w, bat ou, touye w. Alò, se la nou kanpe videyo a. Nou swete ke Ayiti va gen yon bòn revolisyon, kote ke nou tout ka ladan l, e ke pou nou flanke kominote entènasyonal la deyò sou teritwa, paske kominote entènasyonal la, li menm, li prè pou nou mache, pou l mache avè nou lè nan dezòd, lè n jan n ye a. Dayè, yo p ap ede nou konstwi lekòl, yo pa ede nou nan konstwi, nan fè manje, yo pa ede nou nan konstwi wout, yo pa ede nou nan konstwi enfrastrikti, yo pa ede nou mete lòd nan Leta, yo enpeche nou itilize lame a kont gwoup ti mesye a zam yo, yo anpeche sa, yo anpeche nou deplwaye lame a, yo anpeche BSAP la fonksyone, yo anpeche, si lapolis la sezi zam nan yon kote, lapolis la pa ka itilize l, D'où kominote entènasyonal la gen ajanda pa l. Kominote entènasyonal la li menm, pou mwen menm, li pa echwe. Kominote entènasyonal la byen vanse. Se nou ki echwe. Alò, se te yon konsèy. Babay.